bagay ke w pa ka fè, men, m pi gran pase w, men. E poutèt sa m di w sa, men. Fòk etid lekòl, e fòk ou etidye, men. Yo, grann damou fi a, men. Sa misye ap di la? Bon, m di w m pa ka fè bagay yo san m pa di w sa paske sèl ou m genyen nan peyi a, ou k manman m, ou k papa m nan moman an la. Ou wè m di w la? Yo, m damou fi a, men. Bon, kòman w ka jere m, men? Ki damou w ap pale a la? Monchè, men. Hein, ki damou w ap pale la, men? Poukisa w pa desi, men. Poukisa w pa kontinye avèk lekòl ou pito, men? Men m konprann sa, poukisa w pa konprann mwen tou? Gen de bagay ke m ap fè ou pa sipoze fè yo, men. Yo, gen de laj. Mwen m pi gran pase w, men. Laj m rive a la, men, m pa ka selibatè ankò, papa. Chak jou kote selibatè, selibatè, m pa ka Yo, men. Ah bon, bon, ou vle al plase, men? Non, m pa di sa non, men fi a bèl wi. Fi a, wi, m konnen fi a bèl, men gen, yo, men, m pa konprann non. Sa k pase w? Rele manman m nan telefòn pou m ba l nouvèl ou, men. W ap gaye m. E timoun, sa w pa di non, ou konnen manman m mechan anpil, men. Non, talè ou pa konnen timoun ou ye? M konnen, men nou ka jere sa an koulis, men. Kòman nou pral jere sa? Ah, monchè, men. Fòk ou kontinye avèk lekòl ou, men. Apre ou fin lekòl klasik ou, apre pou al nan inivèsite, men. Manman m ap redi di pou ou, men. Sa k pase w? Poko sa w fè yo la? Èske m rele manman m? Non, mwen m pi gran pase w. Mwen m pi gran pase w. M konn sa k rele mennaj. Vi sa, pou le moman kounye a la e timoun ou ye. Vi sa p ap bon pou ou. Ou pral fè mennaj la, talè mennaj sa pral tonbe gwòs pou ou. Kounye a, kisa w pral fè? Ou pral kanpe lekòl ou? Y ap depanse kòb ba ou pou chak mwa? Monchè, m konprann tout sa w di la, men m pa lòt sa k nan ide m la non, men. Bon, pou byen di w, talè, pou byen di w, m pa janm wè w avèk liv ou. Sèl jwèt sa. Jwèt sa se manjo, li se tout jan de bagay wi. Yo, peyi etranje gen etidye men. Moun Ayiti, bagay moun ap etidye, bagay fè kaptenn bagay sa yo. Pa bagay sa yo menm nan peyi etranje frè. Sèl sa m te ka di w, pa vin avèk dosye sa pou mwen ankò. Pa vin avèk dosye sa sou mwen ankò. Paske m p ap pran l min. Kounye a kisa m pral di granmè a la? Mwen jere son min, kòm m wè w sou sòti min, epi sòti min, jere son min. Yo min, m pa ta swete w di m yon pawòl konsa min. Elimine bagay sa nan vi w min. Elimine min. Gade y ap peye lekòl pou ou chak mwa, y ap voye kòb pou ou chak mwa, nou nan kay la la. Kontinye avèk etid klasik ou. Wè lè w fin lekòl, ou pral nan inivèsite. Mete sa nan tèt ou. Poko mete mennaj, aktyèlman la, poko mete mennaj nan tèt ou. Mwen sòti wap sòti menn, sòti pito menn, pa di sa pou te pale non apa piga w di manman sa non menn. Yo menn, map kenbe sa sekrè pou ou, men elimine mennaj sa, elimine, pa fè tankou menn, paske mwen, wè, m pote konsèy pou ou menn, paske m pa ta swete ba w yon move konsèy menn. Ebyen ok menn. Al fè mennaj la talè l pral tonbe gwòs menn, yo, lavi w pral pase mal menn. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non frè pa m. Yo menn, sorry menn. Yeah. Sa mwen a misye a menm. Sa mwen avèl la menm. Kou ou gon moun ou prezante li menm la. Men m pa ka swivi nan bagay sa ankò non mwen. Eva li menm, Midou li menm, Stéphanie li menm, Naïka li menm, ou nan mwen menm ti grenn sa, ti grenn sa li pa ka banm chans pou mwen. Bon, sa sa ye? W ap pase la w wè m ou pa ka rele m? Non, m pa wè si se ou k ap pase a. Pase kòman w ye? M anfòm wi. Ou pa ta ka wè si se mwen vre? Ou gen gwo biznis, ou gen gwo chato, w ap byen pase kounye a. Non, mwen te prese, e sa k fè mwen pa wè se ou k ap pase a. An pasan, pa biznis lan se pou ou l te ye, epi dènyeman w di m li pa pou ou, kisa w pè? O, w ap bat mwen? Poukisa ou di m kesyon sa? Jis bouch mwen e pou mwen li ye, m fè sa m vle avè l. Ou ka di m poukisa w poze m kesyon sa? Ou pale de bat, m pa gen tan pou sa. Yon ti konsèy, m swete w bòn chans a biznis lan, dakò? Bòn chans tout ale. Tann dat sa ti gason an rete ap mete m kanpe la l pa janm vin jwenn mwen. Tchay. Kisa l pral di m jodi a la? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen trè byen, gras a Dye. Bon, poukisa w mete m kanpe konsa? Ou fè tankou w pa renmen m. Poukisa w di sa? Se mwen sa k manke w. Kisa k manke m? M sispèk ou love mwen anpil. Ebyen. Manti m ap fè? Pa di m w ap fè manti. Baby, ou konnen m vrèman renmen w. sa, sa, non. Mwen pa t konprann sa. M pa t wè nou t ap dyaloge, nan fason n ap dyaloge sou WhatsApp, bagay sa, ou gentan wè. Believe ou men. Ou renmen m tout bon vre? Anpil, anpil. Ou si? Jodi a se yon dènyè jou pou m pran yon bon desizyon. Ki desizyon ou pran la? Pou renmen avè m. Renmen? Ou pa deside? M kwè sa. Ou kwè sa? Mwen m pa kwè sa. Ou pa kwè sa? Poukisa ou pa kwè sa? Si ke ou deside renmen ansanm avè m vre, fò te ka ban m yon prèv de lanmou. Ou konprann, demontre m li, menm si yon ti bo la. Oswa yon abraço gostoso, tankou jan brezilyen yo di yon abraço. Anbrase m, souke m. Ou pa gen madanm? Madanm. Si m di w ke m gen madanm, kòman w ap pran sa? M pa vle kòmsi lè m ap mache pou madanm ap fè stil sou mwen, bagay sa yo. M pa gen madanm. Ou pa gen madanm? Sèl ou m pral gen. Ou si? Si se te sèl mwen ta gen, li ta bon wi. N ap marye tou. N ap marye tou? Wi. Chay. Bon, bon, se sa k pi bèl la. M pral lakay paran w pou m demontre w ke m ap fè yon bagay serye ansanm avè w. A vle di m p ap fè bagay blag. Kilè w pral kay paran w? Nenpòt lè w deside. Sa pral depan de ou menm. E ou menm ki pou ban m pèmi sa. Nenpòt lè w vle, ou konprann. Se mwen m prè. Bèl timoun tankou w. Mèsi. Ou fè kè m kontan jodi a. Wi. Sa vle di lòt jou kè w pa t janm kontan? M panse m pa t ap jwenn yon bon repons nan men w jodi a. Men nou jwenn yon bon repons. Kè w kontan? W ap byen dòmi aswè a? M ap byen dòmi aswè. M ap wè. Bon, an nou tou al lakay mwen ansanm. Lakay ou kounye a. M pa kwè l ap posib. Se vre? Non. Kilè w ap deside? Lè w vin kay paran m. Lè paran m ban m ase avè w. Nèt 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 nèt. Ou tande? Lè paran m deside, epi tou, tout bagay ap fèt. Apre sa, maryaj ou li. M pwomèt ou m ap marye ansanm avè w. Paske yon bèl timoun tankou m pa ka pa marye ansanm avè w. Ann ale. Non, m pa pral lakay ou. Non. M ap fè pa w, m ap fè pa m. Wi, m ap rele w nan telefòn. Enben ok. Nan kote nou ye. N a wè demen si Dye ve. Dakò. Ale non. Tchaw. A kiyès w ap pale la? Pèsonn. Kòman pèsonn? A pyès moun. Ou imajine m ba w kenpòt 10 apèl, ou pa pran youn? E pa fòt mwen cheri. Ou konnen m pa t ap janm fè yon espre pou m pa reponn yon apèl la. Ou konnen gen de bagay ke m ap regle ki vrèman enpòtan tou. Bebe pa Bebe pa t kesyon. Mwen, m ap vini la depi anba wi m wè pa yon madmwazèl kounye a la m wè do madmwazèl la prale. Ti dam sa yon enfòmasyon l t ap mande m jis. Li pa moun isi a, m ba l enfòmasyon l bezwen. Yon enfòmasyon ki fè l t ap anbrase w konsa bebe? Non, li pa t anbrase m, jis li anmèsye m pou sa, pou enfòmasyon ke m ba li a. Li anmèsye w oubyen remèsye w? Bon, kisa m wè nan men w pou m ba w manti la? M pa chwazi ba w manti. Ou pa kwè nan sa m di a? Cheri, kòman ou vle m kwè w? Gade m nan zye. Kijan w vle m kwè w tandiske m ba w 10 apèl manke, ou pa pran youn? E pa fòt mwen, m t ap regle anpil jan de bagay, de travay, ou konprann. Se poutèt sa ke wè m pa. Men w pa t konsa. Ou te konn nan travay, ou nan poz, w ap rele m, men kounye a ou pa ka, ou nan poz men mon mesaj ou pa ka voye ban mwen. M mande w eskiz pou sa k pase a. M panse sa p ap fèt ankò cheri. Mwen menm ansanm avè w m pa ta renmen ti pwoblèm sa yo, ou konprann. Se yon fòmasyon l ap mande m cheri. Ti madanm mwen, m renmen anpil wi mwen. M espere w pa ban m manti bebe. M p ap ba w manti cheri. Ou konnen m renmen w anpil. Mwen renmen w tou bebe. Pa fè sa. Pa bezwen kriye cheri, pa bezwen kriye. Pa kriye cheri, pa kriye. Ou mèt kwè nan mwen tande cheri. Ale nou pral lakay la? Ale. Oh, sa k gen la, Reginald? Oh, sa k ap fèt, big bro? Poze. Anfòm, men. Yeah. Pa gen kontwòl ou non, men. Ah, mwen menm ki pa gen kontwòl ou, men. Chak jou nou frape nan baskèt la deyò a, m pa janm gen kontwòl ou, men. M bay baskèt la vag, men. Depi yon jwèt gen diskisyon ladann, men nan pozisyon sa m pa la, men. Tèt chaje, tèt chaje. Nan pandan n ap pale a la, men, ti fanm sa m ap file l pase koulèv, men. Ti fanm sa mwen an. Ti bagay, men. Zè bèl, wi. Alèz, men. Yo. Pran nouvèl madanm ou men. Mwen avèk madanm mwen baz nou preske bay vag wi men. Ou wè lèm fin bay vag ansanm avèk madanm mwen map isi, map laba, map isi, map laba. Yo men. Tèt chaje ou konnen fanm te wasi pa jwe kolòn. Mwen m se gason men m pa jwe tou non. M pa jwe tou non. Ou janm te wè avèk madanm ou an men sak pase di mwen. Monchè m renmen lanmou. Yeah. Map esplike w ti kras de lanmou. Ou konprann.